Lè ke nou gen yon premye minis ki ale e al pran plezi foutbòl li, nou pa kont sa, men nou konnen ke nou bezwen de seri de moun ki responsab, de seri de moun ki konsyan ke se peyi ke y ap fè. Kòman w konprann de dirijan, pandan ke ou gen yon popilasyon ki ap chache yon espwa, ki ap chache yon kè kontan, ki ap chache yon ti rejwisans nan koup di mond lan, epi pandan se tan, ou gen de zòn la, mesye, se nan blakawout yo pase pandan match yo. Kòman w konprann ke pou gen Ayiti ki nan koup di mond, pou gen de zòn ki pa ka gade ekip foutbòl li? Kòman w konprann ke pou gen Ayiti, ou gen jwè sa yo k ap reprezante nou nan koup di mond, yon evenman mondyal, yon evenman kote prèske latè branche, yon evenman kote ke nou gen posibilite pou n fè wè nou, epi gen de zòn ki rete nan blakawout. Gen de zòn ki rete nan blakawout. Pa gen moun ki panse pou di ke, a, n ap fè yon bagay. Okontrè, ki sa nèg yo fè? Ann gade kòman n te ka pèmèt ke tout moun kapab gen batri, tout moun kapab gen pano solè, paske nou retire dwa de dwàn sou bagay sa yo. Frè de dwàn yo retire, tout moun gen posibilite pou gen yo la, paske y ap, moun k ap ekspòte yo. Men kounye a la, sa ki enpòtan, se kiyès moun ki gen posibilite, ki gen kapasite, oubyen ki gen dwa pou vini avèk bagay sa yo ann Ayiti. Nou pa gen moun k ap reflechi, nou pa gen moun k ap panse pou nou. E se tout pwoblèm yon peyi pou wè de seri de dirijan ki ap panse avèk pwòp tèt yo sèlman, ki ap panse avèk pòch yo sèlman, ki ap panse avèk fanmi yo sèlman, epi mas la rete nan lakras, mas la rete ap koupi nan lakras. Pa gen moun ki panse avèk bagay konsa. Men, Eske kounya la nou menm n ap kontinye gade pou n ap rete ap gade jan de moun sa yo ap evolye devan nou konsa? Eske n ap kite jan de moun sa yo pandan se tan koup di mond ap dewoule? Se byen. Men m pa vle ke nou pèdi tou paske fòk nou rete mobilize paske moun sa yo la ou wè yo pa ka fè eleksyon, moun sa yo la yo pa gen dimansyon pou yo ka retire nan peyi a nan sa l ye la, moun sa yo la pa gen volonte pou retire peyi a nan sa l ye la. E sa fè ke menm lè n nan mondyal, fò n sonje ke depi le 7 jen, nou pa ta sipoze wè Alexis Fils-Aimé nan figi nou la. Menm lè nou nan mondyal, fò nou toujou sonje ke se akoz Leta pa pran responsabilite l ki fè gen de gwoup ame ki mete n deyò nan katye nou. Menm lè nou nan mondyal, fòk nou konprann ke sitiyasyon difisil ke nou gen nan kan, se nou k ap viv li. Menm lè nou nan mondyal, nou k ap chofe peyi nou, men sonje gon gwoup de moun, se yo k mete nou nan kan jounen jodi a la. Gon gwoup de moun, se yo ki fè n ap dòmi nan sou mayi gate a la. Gon gwoup de moun, se yo ki fè n ap dòmi nan mitan kan yo la. Gon gwoup de moun, se yo ki mete, ki ame ti mesye yo k fè yo chase nou la. M vle ke nou panse avèk sa. Se vre nou ap chofe ekip nou, paske se premye fwa pi fò nan nou ap wè sa la. Se premye fwa pi fò nan nou ap wè l. Men pa bliye ke gon Alix Didier Fils-Aimé ki p ap regle anyen serye sou pouvwa. Pa bliye ke gon gouvèneman ki p ap regle anyen nan avantaj peyi a. Pa bliye, m ta renmen ke nou pa bliye sa. Sa dwe ret nan tèt nou. E mobilizasyon an dwe ret nan tèt nou tou, paske m pa kwè ke yo dakò pèsòn pèp p ap byen viv epi l ret ap gade. M pa rete kwè sa. M pa rete kwè pou yon pèp ap mal viv epi pou yo di l non, ou menm w ap mal viv, fò w kanpe gade. Se nan legliz yo pale bagay sa yo. Nou pa gen dwa konsa. Nou pa gen dwa konsa. Se vre ke n ap rele viv Nazon, n ap rele viv Bellegarde, Isidore, Casimir. Wi, men fò nou konnen ke peyi a ap dirije pa des enkonpetan. Peyi a ap dirije pa de seri de moun ki deside piye l. Peyi a ap dirije pa de seri de moun ki deside wete souf li. Peyi a ap dirije pa yon gwoup moun ki gen nan tèt li Alix Didier Fils-Aimé ki p ap regle anyen la a. Aprè plis ke 17 mwa l pase la a. Peyi a dwe konn sa. Peyi a dwe konn sa. E sa k fè ke se vre ke nan mitan kan yo, n ap chofe, n ap chofe Ayiti, n ap chofe peyi nou, n ap chofe ble e wouj la, men nou sonje ke n ap viv yon sitiyasyon ki difisil. E se nou pou ki met tèt nou deyò ladan l. Se nou pou ki met tèt nou deyò ladan l. Mesye yo ap pwofite la, yo di a bon, se mondyal. Nan mondyal la, y ap voye de twa plat manje pou nou la, pou apeze nou la. Men fò n pwofite de mondyal la tou pou n retire moun sa yo sou pouvwa a. Paske yo pa kapab. Yo pa kapab! Moun sa yo pa prepare, yo pa pote, ki solisyon ou wè pandan tout tan sa a? Pou la jounen jodi a la, ou wè yo rive kidnape chèf kabinè Mario Andresol. Si jodi a sa fèt, se paske nou pa goumen kont ensekirite a wi. Si jodi a moun nan chèf e moun nan kan pa nou ap viktim, se paske nou pa goumen jounen jodi a kont ensekirite a. Nou pa batay kont ensekirite a. Alòske misyon nou se kisa l te ye? Dabò, se pèmèt ke peyi a vin gon klima sekiritè stab. Se sa ke n te di. Se misyon sa ke n te pran pou n mete sekirite nan peyi a, epi lè n fin mete sekirite, pou n fè eleksyon, pou n pèmèt ke peyi a vin gen lòt moun ki eli, k ap dirije l, pou n retounen sou ray demokratik la. Men jodi a, ou wè gen moun ki gen lide sa. Kot operasyon ki t ap mennen yo? Kot operasyon ki t ap mennen yo? Gen moun, gen de zanmi m te di sa. Gen zanmi klè m te di sa, yo di, oh apati de premye jen la, gen anpil bagay ki pral fèt, m di non pa di sa paske nou te wè sa avèk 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 e MMS la, nou te wè sa deja. E jodi a la, yo ta sipoze ap ban m rezon paske kot operasyon yo, jodi a konbyen la? Jodi a nou, jodi a jodi a 15. Jodi a 15 wi. Ban m nouvèl operasyon Belè yo. Ban m nouvèl operasyon Gran Ravin yo. Ban m nouvèl operasyon y ap pale de Kwadèboukè yo. Ban m nouvèl yo jounen jodi a la. Ban m nouvèl yo. Sa deja montre w pa gen ankenn volonte bò kote pouvwa a, pa gen ankenn volonte bò moun ki pran pouvwa an otaj k ap dirije nou la yo, pa gen ankenn volonte pou yo met sekirite nan peyi a. Yo jis la pou fè chowòf, yo jis la pou fè matyivi, sèlman sa yo fè, men pa gen volonte. Men èske n ap kanpe gade yo konsa pandan yo pa gen volonte? Èske n ap kanpe gade yo pandan yo pa gen volonte? N ap kanpe gade yo, kiyès y ap fin touye? E nou menm y ap fin touye! N ap kanpe gade yo, kiyès ki pa ka manje? Se nou menm ki pa ka manje. N ap kanpe gade yo, kiyès k ap dòmi nan kan marengwen ap mande dlo, sa l ap bwè nou nenpòt dlo, kiyès k ap kanpe gade yo? Se nou menm, se nou menm k ap sibi sa. Men n ap kanpe gade yo. N ap kanpe gade yo. Men se sa, sa pa nòmal ditou, se pa jis. Mwen menm, mwen gen kèlke pwen m ap fè pa rapò avèk kesyon gouvèneman peyi a ki nan mondyal, popilasyon k ap pran plezi l. Gouvènman te deklare ke l te di li retire kesyon dwa dwa e frè de dwàn kote ke e moun sa yo p ap bezwen peye taks, moun k ap enpòte batri, te e m kapab pale de pano solè, ansanm de lòt kit ankò ki pèmèt ke nou gen enèji. Men kounye a, lòske gouvènman di pou moun yo al achte, oke, li retire e e dwa e frè de dwàn sou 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 pwodui sa yo. Kiyès ki gen mwayen pou al achte yon batri? Èske se moun ki nan katye popilè yo oubyen moun ki gen moun ki nan nan klas ki pi wo a? Kiyès ki gen mwayen pou al achte yon pano solè? Èske se moun Lasalin nan oubyen moun ki abite oubyen moun ki gen mwayen deja? Ann gade byen. Kiyès ki gen posibilite? Konbyen moun nan katye popilè yo ki gen mwayen nan menm ki gen kapasite pou yo al achte de twa fèy pano, pou yo achte batri, epi yo peye bòs vin enstale l pou yo. Kiyès ki nan katye popilè yo ki gen mwayen? Lòske gouvènman, si se te yon gouvènman ki te responsab, si n te an afè avèk de dirijan ki te sousye, si n te an afè avèk de dirijan ki te onèt, oubyen tou ki te kwè, ki te renmen Ayiti tout bon, olye nou te bese, nou te di moun sa yo, O, e m kapab di, e boujwa, boujwa sa yo, moun sa yo k ap fè biznis sa yo, n ap retire yo, p ap bezwen peye taks pou pano solè y ap enpòte, pou lòt bagay y ap, y ap, y ap enpòte vin vann nan peyi a. Kesyon enèji a se yon, se yon kesyon ki trè krisyal. Nou t ap, de preferans, pèmèt ke Pelig li refonksyone, wi. De preferans, kisa n t ap fè si n te gen, si Alix Dieu mete moun tout bon? Kisa l ta dwe fè? Ansanm avèk minis travo piblik la, e ikonpri direktè jeneral e direktè edh la, kisa l t ap fè? Rapid vit yo t ap pèmèt ke santral Kafou a rebalanse wi. Se pa Krisla ki t ap fèmen l non. Nou di l klè wi. Konbyen moun nan katye popilè yo ki gen mwayen pou yo mete batri lakay yo, pou yo mete yon enèji, m kapab di achte pano solèy? Konbyen nan yo? E lòske gouvènman di sa, mwen menm m vin wè ke se nan betiz y ap pase pèp ayisyen. Se nan betiz y ap pase moun yo, popilasyon an. Konbyen moun ki nan kan yo, yo deja ap dòmi anba bout prela, yo deja pa ka byen manje, yo deja yo, yo, yo ap viv a la mèsi. Ebyen, konbyen nan yo ki gen mwayen jounen jodi a la, ki pral achte de twa batri invètè, ki pral achte de twa pano solè, ki pral achte yon invètè pou kapab omwen konstitye, konstwi yon enèji pou yo kapab fonksyone? Konbyen nan yo? Èske n gen yon Leta ki, m kapab di, k ap travay o pwofi de yon sektè oubyen yon Leta k ap travay pou popilasyon an? Se sa mwen menm m ap chèche konnen. Èske Leta ki la a, l ap travay pou sektè prive a oubyen yon Leta ki vle travay tou pou mas la? Oubyen yon Leta tou ki di ke l ap fè ekilib la, li p ap kraze yon sektè pou yon lòt, men de preferans, l ap pèmèt ke gon ekilib nan sektè yo. Kote ke sektè prive a li menm li gen pati pa l la, li jere l, kote ke moun nan klas mwayèn nan li gen pati pa l la, e moun ki pi ba yo pèmèt ke yo avanse pi pre. Moun ki dèyè nèt yo, pèmèt yo kapab fè yon ti kout pase devan. Se sa. Paske Leta li menm li la, se pou l kapab jere site a. Èske dlo a li potab? Èske tout moun gen kouran lakay yo? Èske fanmi yo ap byen fonksyone? Konbyen moun k ap travay? Konbyen timoun ki al lekòl? Konbyen k pa al lekòl? Konbyen fanm ansent ki gen nan kominote a? M ap pale de, n ap kòmanse kontwole l pa kominote. Konbyen moun ki gen nan tèl zòn? Konbyen, se sa, Leta dwe gen kontwòl popilasyon an. Konbyen moun ki, jounen jodi a la, ki fè tèl maladi? Konbyen moun nou gen ki soufri kansè? Konbyen moun ki gen, konbyen fanm ansent ki genyen? Konbyen ti gason n ap genyen nan tèl ane? Konbyen ti fi n ap genyen nan tèl ane? Se sa. Leta pa chita la non, se woule bèl machin epi anpeche moun fonksyone nan yon lari avèk sirèn e kòmsi se yon bagay serye nou pral fè. Se grav. Ou konprann? E m di sa byen, malerezman pou pèp ayisyen an, se pwòp lajan nou k ap bay pwoblèm, k ap ban nou pwoblèm ankò. Lajan nou k ap kale nou, wi. Se lajan nou k ap kale nou. Lajan taks nou k ap fè yo bat nou. Lajan taks nou k ap achte zam ankò pou touye nou. Lajan taks nou k ap achte bal pou pete tèt nou ankò. E sa k fè li enpòtan, Wood Majis? Se grav. E sa k fè li enpòtan? Lè se kòb w ap depanse pou ki ap kale w ankò, enben ou menm sipoze kounye a pran responsablite w kounye a. Egzakteman, ou gen enterè ladann, plat. Ou sipoze pran responsablite w paske kòb w ap kale w. Egzak. Se kòb ou k ap peye moun yo. Men kiyès? Jodi a la, jodi a la, Alix Didier Fils-Aimé al nan mach, se yon frè de la princesse. Se pa kòb biznis li non l pran. E pa lajan pòch li non. Se lajan yo pran sou mwen, sou ou, sou tout moun nèt. Egzakteman. Lajan dyaspora k ap travay di. Lajan dyaspora. Lajan moun ki nan faktori yo. Lajan chofè moto yo k ap peye asirans ki pa janm asire vre. Lajan chofè kamyonèt yo k ap peye asirans ki pa janm asire vre. Lajan moun OFATMA, lajan moun ona yo. Lajan ti malere malerèz yo k ap achte pwodui byen chè. Lajan nou menm peyi mas peyizàn nan e lajan pa nou. E pa lajan Alix, e pa lajan Mario Andresol, e pa lajan Paraison ki di ke l ap bay sekirite men jiskaprezan l ap penpennen. Li klè, mwen menm, lòske gouvènman di ke men desizyon ke l pran pandan peryòd mondyal sa la, mwen di ke 1, atansyon, fò n pa bat bravo pou yo paske si gouvènman sa te t ap travay nan enterè popilasyon ayisyèn nan tout bon, premye desizyon a gouvènman t ap pran 1, se pèmèt ke Peligre fonksyone. Pou Peligre fonksyone, se mete sekirite Plato Santral. Li klè. Premye desizyon m di l ankò, se pèmèt ke Pelig refonksyone. E pou Pelig rebalanse ankò, se mete sekirite Sodo, mete sekirite nan tout depatman Sant lan. E lè sa a, popilasyon ki deyò, ki deyò k ap dòmi nan kan, enben yo t ap retounen lakay yo. E lè sa a, anplwaye ki t ap travay Pelig yo, teknisyen ki t ap travay yo, t ap retounen reprann travay yo. E lè sa a, n t ap di ke bravo gouvènman. Ebyen, dezyèm desizyon, dezyèm desizyon gouvènman, si l t ap travay tout bon, m t ap bat bravo pou li. Dezyèm desizyon, si yo te di l, m t ap bat bravo, se pèmèt ke e santral Kafou a li menm, li rebalanse, se pa Krisla ki t ap deside fèmen l. E pèmèt ke anplwaye DH yo, yo retounen, y al travay, e pèmèt ke moun kapab e pran wout la. Ebyen, pou santral Kafou a refonksyone, ebyen, kisa n di? Ebyen, fòk gen sekirite. Fòk gen sekirite. Li klè. Gen de bagay nou pap ka pran non. Yon leta serye, l ap gen kontwòl popilasyon l, l ap konnen bezwen popilasyon l. Li klè. Toutafè. Gen bagay nou pap janm ka pran. Toutafè. An nou kouri pran rapidman Stanley Louis k bezwen plase 2 mo sou menm sa n ap pale la. Stanley kòman nou ye? E mwen salye w Vlad, mwen salye Wood, e nou salye tout oditè yo. E m tande Wood la sou dosye kouran an. Wood, e gen de bagay fò w pa bliye. Sistèm politik ke nou chwazi a nou menm antan ke pèp an mas 87, se yon sistèm politik kote pou dirije leta, se pèp la ki dwa al depoze bilten de vòt li pou l deside kiyès k ap dirije leta a. Nou menm antan ke pèp se sa nou te fè. Nou te vote prezidan Jovenel Moïse ke nou te bay yon manda. E nan manda a, youn nan travay ke l t ap fè, se mete kouran atravè peyi a. Li mete yon izin Pòdepè ki ta pral bay 6 komin nan Nòdwès kouran. Li mete yon izin 60 megawat nan Kafou ki ta bay tout zòn metwopolitèn nan kouran. li mete 2 motè tou nèf ki ta pral bay Okap kouran, se senkwonize sèlman yo ta pral senkwonize yo, yon bagay ki pran yon semèn. Motè tou nèf yo la pa gen anyen. E gen yon pakèt lòt kote ke l te mete sistèm pou al bay zòn sa yo kouran. Kisa k te rive prezidan sa a ke pèp la te vote, te bay vòt li, manda lejitim e konstitisyonèl pou fè travay pou li tankou maryon elatriye? Gon gwoup oligak ki rele prezidan an, yo fè l konnen si l kontinye nan afè kouran sa a, y ap touye l. Efektivman, le 7 jiyè 2021, yo touye l. Kisa lè vòb fè an jiyè 2021, lè yo fin touye prezidan an? Nèg yo enstale yon ansyen anplwaye Sogener, Erol Rose, direktè jeneral edh. Poukisa w panse pral gen kouran la a? E pa pou kouran yo tiye prezidan an? Depi 59 mwa, kiyès k ap manje kòb kouran an? Se pa bann oligak vòb yo k ap manje kòb kouran an? Non sèlman nèg yo pa janm fè izin Kafou a ki pare depi jiyè 2021 mache, kisa nèg yo fè? Nèg yo voye gang al sabote Pelig. Nèg yo voye direktè jeneral ke yo mete al sabote izin ki te dwe bay 6 komin nan Nòdwès kouran. Nèg yo pa janm senkwonize motè Okap yo, yon bagay ki p ap pran yon semèn. Kiyès k ap manje kòb kouran an depi 59 mwa wout? Se lèvòb. Yo nan figi nou la a. Kiyès ki reprezante lèvòb nan figi nou? Se pa Fils-Aimé? Kiyès ki gen travo piblik a kouran an, k ap manje kòb kouran an e k ap manje kòb travo piblik lan atravè peyi a? Se pa Pacha Vòb avèk Aristide Leslie Voltaire ki mete minis travo piblik lan k ap koupe rache? Nèg sa yo, yo itilize vyolans pou pran pouvwa a nan men nou. Nèg sa yo, yo pa gen okenn otorite lejitim ou konstitisyonèl ou manda pou yo dirije peyi a. Ou pa wè ki sistèm yo mete la a depi 59 mwa? Apre yo, se yo. Yo wè Fils-Aimé prèske mi pou l ale, li prèske pare pou l ale. Ou wè menm nèg ki te nan operasyon Bolivi yo, lè Dera, lè Joanas Gay elatriye, yo pral prepare yon lòt tranzisyon ankò. Donk mwen menm, m ap di yon bagay Ruth. Ou wè, mwen m pa, se pa yon bagay ke m di alalejè. Peyi a p ap sòti kote l ye a toutotan n pa leve kanpe. E leve kanpe a pa ka fèt nenpòt ki jan. Fò ke anvan leve kanpe a, nou jwenn yon moun, se nou menm antanke pèp ki dakò, moun sa a pral premye minis. Epi lè nou fin dakò sou moun sa a, tout moun pral pran lari pou voye nèg sa a ale, pou kase sistèm nan, epi pou ke sekirite a mete nan peyi a, epi pou nou retounen peyi a lòd konstitisyonèl. Donk, si w nèg ou reve, ou panse nèg sa yo pral chanje, reponn a bezwen pèp, sèvi a taks pèp la pou fè bagay ki bon pou pèp la, e pou sa nèg yo tiye prezidan an. Pou oligak ka E menm John Stanley, lè w gon gwoup moun epi ki deside pou peyi a pa gen kouran, ki deside pou peyi pou imajine w ap Pelig depi lè sa dat Pelig sabote, non sèlman sabotaj la sispèk, E pou pa efò ki fèt pou yo te ka eseye reyabilite sa. Men lè w gen yon gwoup de moun konsa, epi lè w konnen kesyon enèji, kesyon elektrisite, ki se yon pilye li ye nan kesyon devlopman peyi, ou deja wè ke gwoup sa k ap dirije nou la, li pa gen, li pa gen yon vizyon pou sa, li pa gen lide, li pa gen volonte pou sa. Ki kote ke yo pral deside al a peyi a? Ki kote yo pral deside al a peyi a nan sans sa a? Nan venteyinyèm syèk la pa ka gen devlopman ekonomik san kouran. Ou menm ki jèn k ap tande emisyon an la a, ou wè telefòn ki nan men w lan, ou wè ipad ki nan men w lan, ou wè laptòp ki nan men w lan, si w konn chèche sou entènèt la, gen mwayen pou fè 3, 400, 500, 1200, 4000, 5000, 10,000 dola pa mwa ameriken. Men si w pa gen kouran ki kote w pral jwenn li? Ariana ki chanpyon la a nan Togo kote l chanpyon an ki pèmèt ke chanpyon an vin ba l yon po fin, li vin ba l yon ti mwayen tou piti nan men l. E pa entènèt la, e pa kouran an. Ou wè jounen jodi a, nan devlopman ekonomik mond lan, ou pa gen bon aksè a entènèt, ou pa gen bon kouran, pa gen devlopman ekonomik, pa gen djòb pou lè jèn, pa gen opòtinite ekonomik. M pral di w sa, Stanley. Gen moun nan gen dwa ap pale de kouran la epi moun nan di bon sa mesye sa ap pale konsa la. M pa konnen nou menm an Ayiti sa rive nou trè souvan. Kote ke ou kapab gen posiblite pou w chache telefòn ou rapid rapid wi. Se lè w rive yon lè nan jounen an, ou pa wè kote w plase w la ou pa ka chaje telefòn. Telefòn nan dichaj nan men w e ou konnen w gen yon apèl enpòtan e lè sa w di woo anpil moun k ap viv san posiblite sa kòman yo fè viv? Sa n ap viv la, e pil moun k ap viv san posiblite sa. Ou gen moun se yon inèdtan sèlman l gen dwa pa gen enèji a, men gen moun se tout 24 è a nèt li pa gen enèji a wi. Se reyalite sa a. Gen de moun se chak 2, 3 jou yo gen yon ti kouran pou gen aksè a telefòn yo. Egzakteman. Mesye oligak yo, yo redui la Repiblik Dayiti a yon moso nan Dèlma avèk yon moso nan Petyonvil. Wi. Rès peyi a pa egziste pou yo. E se sa k e se sa k plantasyon an. Nèg yo kreye yon plantasyon desklav. Donk ou menm k ap tande la a, mwen m pa bezwen konnen nan ki kan politik ke w ye. Oke? M pa bezwen konnen nan ki kan politik ke w ye. Sa vle di ke ke w nan yon phtk, Mateli a de twa nèg phtk lage w. Ke w nan Lavalas, Aristide, Pachavò, Blesly Voltè, yo lage w. Ke w nan Pitit Desalin, e Vèt Silè, Moyiz Janchal lage w. Se yo menm k ap manje anndan Leta a. Se yo menm k ap koupe rache. Nan kèlkeswa pati ke w ye a, yo lage w atè a. Fò nou reprann sistèm politik lan. Konstitisyon an, manman lwa peyi a di, se pèp la ki pou deside kiyès k ap dirije Leta. Depi nèg yo fin tiye prezidan an, gen 59 mwa de sa, 7 jiyè a pral fè 60 mwa, sa vle di yo menm ke pèp pa bay manda ka fè 5 an nan tèt Leta a, men Moun ke pèp la bay manda pa ka fè l. Oditè gon bagay ki dwe chanje nan peyi a. Patikilyèman ou menm ki gen ant 18 e 35, 40 an, ou pa fè yon bagay, pita pi tris pou ou. Mwen m ap pale avèk ou la a maten an, se paske peyi sa a gon posibilite pou nou tout viv byen ladan l. Richès ki anba tè a. Ou sonje konbyen tan Vlad m ap di ke peyi a gen richès anba tè, koulye a gon pakèt nèg k ap vin ban m rezon. Blan ap fè kontra sou yo ke w pa menm okouran a yon gouvèneman ou pa mete tout kontra sa yo legal. Fils-Aimé siyen 11 milya de dola ameriken de kontra ilegal. Fò elimine tout men fò w mete yon premye minis ki pa nan gang, ki pa nan touye prezidan, ki pa restavèk oligak, ki pa pè blan, ki ka goumen pou ou. Donk jodi a pa gen pa gen anyen pou nou deside. Jou n jwenn premye minis ki pa nan gang nan avèk 2 minis ki pa nan gang, oditè, n ap kòmanse kraze gang a kravat yo, lè zoligak ki nan gang, lè lidè politik ki nan gang, lè ansyen prezidan ki nan gang, lè ansyen palemantè ki nan gang, lè nou konnen yo. M pa menm bezwen antre nan tout, lè dwazimen ki nan gang. Apre sa, wa pral regle kesyon gang a sapat la. Paske si pat gen gang a kravat, pa tap gen gang a sapat. E gang a kravat ki tiye prezidan an. Se gang a kravat ki kreye gang a sapat yo. Lè a rive pou reprann leta nan men w. Apre koup di monn nan, se sa fokis lan dwe ye. Kiyès ou pral mete? E sak fè mwen di yo ke se vre ke nou nan koup di monn. Men pa kite fèv la pote n ale epi nèg yo ap dechèpiye ap dechèpiye peyi a. Paske nèg yo ap pwofite de efori a, y ap pwofite de foli a, epi pou n ap yo tou regle afè pa yo. Fò n veye nan sans sa a. Nèg yo mete yon komisyon de mache ilegal pou yo ka vòlè leta. E vre? Ou wè, ou wè, ou wè oditè, ou wè lè w fin mete premye minis pa w la, ou menm ki nan dyaspora, ou menm ki andedan peyi a, Tout sa nèg yo siyen pandan 59 mwa a dwe revize. Premye kote pou w ale, se nan Le Moniteur. Fò w gade chak grenn monitè ki sòti, ki sa nèg yo pibliye nan monitè sa yo. E m tande gen de monitè, se yon grenn nimewo ki sòti pou w pa ka jwenn sa k te fèt yo. Nou p ap pran nan sa a, oditè. Fò w reprann Leta nan men w. Pa gen okenn blan ki ka anpeche w reprann Leta pa w nan men w. Se Leta w ke l ye. Jis avan nou kite w ale, ou te viv mondyal 74, se pa vre? Oh, byen si, m te timoun anpil, men m sonje. Ou sonje. Sa vle di ke m sonje Emmanuel Sanon, e gòl inoubliyab fas a Dinozò ki te fè yon pakèt tan l pa pran gòl, se Emmanuel Sanon ki te kraze bagay sa yo. Nou sonje tout gran jwè yo, lè Tom Pouce elatriye. Donk, se te Epòk sa a, ekip nasyonal de la Repiblik Dayiti, se te, se te dè atis ki te gen ladan l. Tèlman te gen, lè w pran yon nèg tankou Ernst Jean Joseph, bay serye, ou konprann, e kòm libero a, monchè, se Ti Pyè Bayonn. E gen yon seri de nèg konsa ke yon nèg sonje nan foutbòl peyi Dayiti. Men ekip ki la a, fò m di w franchman, E menm lè nou pèdi e nan kondisyon ke n pèdi yo, li fè kè m kontan. Ou wè gen ekip, ou menm kòm yon spòtif gen bagay ke ou wè pase anpil moun, ou wè gen ekip. Gen ekip e antandi nan match Ekòs lan gen 2 penalite yo vòlè nan men nou. Nou vin aprann ke gen match nan koup di monn, se pa sèlman bon ekip, se abit la k vòlè match la nan men nou. Se yon match ke Nou te dwe genyen 2 a 1, yo vòlè 2 penalite nan men nou. E sa k pase avèk mayo a, e la ankò fò peyi a retounen nan fòmasyon ideyolojik timoun nou yo, depi lekòl, nan lekòl primè, nan lekòl segondè e nan inivèsite. Paske nou wè ti minorite blan rasis lan, yo pa bliye nou. Lefè ke al retire bèl logo sa a ki chanje istwa mond lan, tant o nivo spòtif k o nivo politik, kiltirèl e sosyal, nèg yo fè nou retire logo nou, alòske Le Mexique gon logo aztèk ki gen menm istwa avèk nou, e Lafrans gon logo kòk spòtif, lè w al pran istwa kòk la depi sou lè women e ki te bay fransè yo e anblèm sa a, e istwa ke kòk la vin jwe dan la Revolisyon fransèz an 1789, apre sa pi devan, yo pa fè fransè yo retire kòk fransè a, ki se yon pakèt istwa politik, ekonomik, sosyal, kiltirèl e spòtif, yo pa fè Le Mexique retire anblèm aztèk la, ki gen tout yon afè politik ladan l, poukisa se nou menm yo fè sa? Donk mwen menm, mwen panse ke lit kont nou menm nan, pou moun ki te bliye yo, pou moun ki te di a pa okipe blan. Gon ti minorite blan rasis nan monn nan ki toujou rayi nou e yo toujou prezan. Pa gon okazyon ke yo rate pou yo desann figi peyi Dayiti. Donk pou mwen menm, Federasyon Nasyonal de Foutbòl Ayisyen dwe prepare yon dokiman de dapèl devan la komisyon etik de la FIFA. Se yon dokiman ke fòk gen dè istoryen, fòk gen dè espesyalis de spò, fòk gen dè espesyalis an dwa entènasyonal, fòk gen dè espesyalis nan diferan domèn an dwa eksetera, diferan dwa, pou prepare pledwaye sa a, e fò n al depoze dosye a nan devan komisyon dapèl etik. E mwen panse ke tou, pou pa rapò a penalite sa yo ke yo pa ban nou yo, e ti videyo prèv la la, omwen pou tou lè de, fò ke Federasyon Nasyonal de Foutbòl al prezante yon dosye devan FIFA konsènan abit lan, paske abit sa a ke yo rele Moustapha Gollard, li te gen deja pwoblèm nan peyi li. Se yon abit ki te gen pwoblèm. Non men kòman w konprann pou yon abit deja gen pwoblèm epi FIFA deside mete l nan gwoup li pou vin dirije match pou li? M twouve sa yon ti jan dwòl mwen menm bò kote pa m. Monchè, gen de bagay m pral di w la, m aprann yo a de nivo. Antank atlèt, m te chanpyon nasyonal peyi Dayiti de fwa e m te ranpòte meday dò pou Ayiti nan Jeux Panamericains Olympiques de Karaté. E m te dirijan spòtif tou. M te dirijan spòtif kou sekretè jeneral de la Fédération Nationale de Karaté e m te sekretè jeneral adjwen Fédération Nationale de Football Féminin, epòk sa a se Elie Jean ki te prezidan l. Monchè, youn nan bagay ke m aprann nan spò entènasyonal, blan yo fè koken menn. Lè blan yo vini, e pa tout blan non, men gen yon ekip blan ki vini, nèg yo vin fè koken. Yo fè koken pandan w ap goumen avèk yo o nivo de spò a, ke l karate, ke l foutbòl. W ap wè sou teren an, nan ekip Ekòs lan, te gen de kalite de jwè. Ou wè gen yon kalite de jwè, depi w gade figi nèg la, li wè, ou wè l gen yon rayisans pou nou. Gen de jwè ou wè e foutbòl la ke l vin jwe. Ou wè nèg yo vin jwe avèk yon lespri ideyolojik lakay yo, pou montre yo pi byen. Gen de kote pou jan nèg la ap kenbe mayo jwè nou yo. Sa e premye aspè a. Dezyèm aspè a, gen de blan ki nan koken tou nan abitraj. Pa egzanp, ane anvan m te vin chanpyon o nivo panameriken, e m pèdi pou abit. M pèdi pou abit. E pou sa nou menm, lè nou pral nan chanpyona dimond, fò nou prepare nan kèlkeswa domèn spòtif, ke l nan tenis, ke l nan karate, ke l nan volebòl, ke l nan gòf, nan kèlkeswa domèn spòtif lan, fòk nou gen yon preparasyon ideyolojik e mantal. Nou, antanke pèp, e gen yon bagay ki ap fè disparèt lakay nou. E pas, gen yon seri de pastè nan peyi Dayiti ki pou bokou nan sa. Nèg y ap fè nou dòmi. Nèg y ap fè nou kòmsi vin dè inosan. Nèg yo fè yo bliye ke nou menm antanke pèp, nou egziste, se nan goumen ke n egziste. Goumen sa a poko fini an 2025, 2026. Goumen sa a, si nou te mete l nan fòmasyon ideyolojik ekip foutbòl la, tout jwè yo ta pral fè pwotès, pwoteste devan abit lan lè premye penalite a fèt. E abit lan ta pral oblije ale nan var la. Se paske n kite l pase. Nou twò bon moun. Nan sans bon moun nan, fò nou rete bon moun wi. Men fò n aprann goumen pou sa k pou nou. Fò n pa konpòte n tankou egare. Enben se sa menm, se sa le mo. Nan mo kreyòl la, a pa vle di ke w sòt non. Egare a nan sans ke yo pa leve nou pou nou defann, pou nou goumen. Nou pa kale je nou, nou pa kale je nou. Se sa. Ou an afè a yon ekip blan k ap dirije mond lan jounen jodi a, yo pare pou vin vòlè sa w genyen. Blan an pa nan griyen dan, l pa nan jwèt avèk ou. Pa gen santiman. Pa gen anyen l p ap fè pou vin vòlè sa w genyen an. E se mantalite sa a pou nou devlope kay timoun nou yo lè n ap leve yo. Fò nou prepare de reken ki pou manje ti pwason nan lanmè. N ap prepare de pwason ke reken ap vin manje nan lanmè. Kòman w vle la a? Ke w gade l o nivo spòtif, ke w gade l o nivo politik, pou w gade, ann gade l o nivo politik. On peyi ki gen yon bidjè anyèl 2 milya 300 milyon, 2 milya 400 milyon dola ameriken pou tout bagay, epi yon premye minis ke w pa chwazi, ki pa gen oken manda, ki pa gen oken lejitimite, li vin siyen 11 milya de dola ameriken pou blan globalis kowonpi, epi menm blan sa ap di w nan figi nou Fils-Aimé lejitim. Pandan l ap di Fils-Aimé lejitim fò w kenbe Fils-Aimé a, gen de twa nèg ki nan operasyon Bolivi, lè Dera, lè Joana Asgue ki siyen avèk 75 pati politik, menm yo menm nan ankò ki vann blan peyi a, yo y ap vin di w apre nou se nou. Fòk nou ap kale je lajenès. Fòk nou kale, an, ou panse Ariana al genyen Togo an griyen dan? Se yon goumen ke l genyen wi. Goumen sou entènèt la, goumen nan konpetisyon an, goumen. Fò yo, fò nou aprann popilasyon nou an goumen. Nou gen yon popilasyon, m p ap di l egare nan sans egare, men m konprann mo egare ke w di a wi. Ki pa kale je, ki pa, yo pa kale je yo. Entelijan. Yo pa aprann nou defann sa k pou nou. Jodi a peyi sa a se pou nou l ye. On ti gwoup moun Petyonvil pa ka vòlè l nan men nou. On ti gwoup oligak Petyonvil pa ka vòlè l nan men nou. Mache kòs e Ayiti a se nou menm ki te dwe genyen. Paske yo pa aprann nou ke nou dwe goumen pou var. Kèlkeswa kote w ye a antank Ayisyen, si w pa goumen blan an p ap fè w kado. Se nan goumen ke blan an w ap jwenn sa w bezwen. Se pa nan goumen w te fè 18 novanm 1803. Se pa nan goumen ki bay premye janvye 1804. Si pa t gen goumen, t ap gen Martin Luther King. Si pa t gen goumen, t ap gen Nelson Mandela. Si t ap pa t gen goumen, t ap gen Barack Obama. Yo pa fè w kado. Se goumen pou goumen pou li. Donk, jounen jodi a, mwen m panse ke se nan goumen ke n ye. La a, nou nan yon gwoup de lamò. Match sa a ke nou pèdi a vital pou nou. Mwen m mande grenadye yo, e san konplèks jan yo fè devan Lekòs, e kenbe peyi e ekip la alatak devan le Maroc e devan le Brezil e kèlkeswa sak pase a nou fè lonè peyi Dayiti. Trè byen. Jan nou konpòte tèt nou, nou fè lonè peyi Dayiti. E ekip sa a montre ke si peyi nou an tap mache vre, potansyèl ke nou genyen nan mitan lajenès ke nèg oligak yo gaspiye. Jounen jodi a, tout jwè nou wè gen sou teren an gen dè milyon de yo menm andedan peyi Dayiti. Se yon ti gwoup oligak avèk dè restavèk ke yo gen kòm politik ki fè ke ou menm lajenès se zam yo ba ou, yo mete w nan gang. Si pa t gen oligak ki se gang a kravat, ou menm ki te nan katye popilè a, se gòlf ke w te dwe ap jwe, se tenis ke w te dwe ap jwe, se foutbòl ke w te dwe ap jwe, se volebòl ke w te dwe ap jwe, a tout lòt spò ki egziste yo. Se sou entènèt la ke w te dwe ye, avèk kouran ki genyen, avèk aksè ak teknoloji pou ta fè 600 dola, 1000 dola, 5000 dola pa semèn, pa mwa. Nèg yo kraze avni w, epi w kanpe w ap gade yo. Donk jounen jodi a, nou nan yon kafou la, fòk nou pran konsyans de sa nou ye, de sa nou reprezante, e moun ki anpeche ke nou gen yon lòt avni nan men nou, fòk nou kase ren yo, pa gen lòt opsyon, pa gen negosyasyon posib avèk yo. Yo montre, e ban m di w, jodi a e 59 mwa, m poko ka kalkile 59 mwa. An tou ateri pou nou, an tou ateri pou nou. Pou montre w jan nèg yo pa nan griyen dan avèk nou. Oditè, nan 58 mwa ki sot pase la a, nèg yo se 600 moun yo tiye pa mwa wi. Miltipliye 600 pa 58, se 34 800 moun ki te dwe vivan nèg yo touye wi. Ou wè nèg yo nan griyen dan avèk ou? Ban m repete sa a pou oditè. Nan 58 mwa ki sot pase la a, nèg yo touye 600 moun pa mwa. Pa bal. M pa menm konte sa k blese, moun yo vyole, moun yo fè deplase. Sa k al mouri lopital, Moun yo touye sèlman sa k mouri, se sa, sa k mouri a manchèt pa bal, 34 800 moun ke nèg yo tiye pou kenbe yon pouvwa. Moman griyen dan an fini. Nou pa nan griyen dan ni a Fils-Aimé, ni a Dera, ni a André Michel, ni a Kato, ni a Evalière Beauplan, ni a Nenel Cassy, ni a Dimitri Vorbe, Reginald Boulos, Jean Marie Vorbe, Gilbert Bigio, nou sispann griyen dan avèk yo. Fòk nou repran peyi nou. Griyen dan an fini. Mèsi anpil Sunday Luka. E 14 out k ap vini la a, E sa Boukman te montre nou nan Bwa Kayiman 14 out lan, fò n prepare yon Bwa Kayiman. Bwa Kayiman an nou dwe prepare l. Epi maten an m di tout moun mezanmi, e Rosemon devan kou dapèl Pòtoprens sipòte e sa Rosemon ap fè a pou n jwenn jistis pou prezidan an. Paske se yon bagay ki pa nòmal anvan m ale. Nèg yo fin tiye yon prezidan, nèg yo ap eseye atravè jij lan pou gade kijan w pa janm rele oligak ki finanse krim nan. Mwen lè Madisten ap parèt, Madisten ap vin di m konsa kanè prezidan an pa enpòtan. E vre? Nan kou dapèl Pòtoprens, Samuel Madisten, majisyen, majisyen ban m di w yon bagay. Nan kou dapèl Pòtoprens ane pase, an 2025, lè Badio t ap pale, Badio te di konsa ke Anakasis te rele prezidan an. Te prezidan an te ekri tout konplo k te gen kont li menm. Donk lè Samuel Madistin, majisyen an, avoka Boulos ap vin pale, ap vin di m kanè a pa enpòtan, se Reginald Boulos ke w ap pwoteje Madistin. Se avoka Boulos, avoka kriminèl ke w ye. Donk mesye, jij, se swa w pran wòl ou, nèg ki finanse tiye prezidan an e tout nèg sa yo ki enplike nan tiye prezidan an, ki fè katran, 5 mwa manda prezidan ap detwi prezidan an. Epi jounen jodi a yo tiye l. Epi ou gen jefò k ap fèt pou pwoteje oligak, politisyen asasen, nou menm nou pa ladan l. Jij, mare kanson oubyen demisyone. Kijan fè Pierre Esperance poko arete?